Paske le pli souvan, lè fi yo fè sa, e mesye yo toujou kritike fi yo, toujou gade fi yo mal nan sans sa. Men mwen menm, m di, si m pa janm jwenn yon moun ki rive sou mwen, mwen menm jan gason yo ka rive sou mwen, m ka rive sou yo tou. Ou konprann? M di, mwen menm jodi a fòk m kanpe yon moun kanmenm pou m wè èske m p ap jwenn moun pa m nan. Èske gason yo pa fasil vrèman? Gen yon kamera la ki ap pran ou, ou ka gade, ou mèt gade. M wè youn k ap vin anlè a la, m pral kanpe l pou m wè kisa k pral tonbe. Tande o, mesye yo, mesye yo jènjan, mesye yo pa fasil. M pral wè èske se vre. E pa bliye nou sou Dafka Haitian Show. N ap mande pou nou abòne ansanm avèk chèn nan. M pral gade sa l ka fè. Bonswa. Ou ka ban m kèlke minit silvouplè? Dafka Haitian Show, y ap bat ou wi men. Vini m pale w silvouplè. Fè yon ti soti nan lari a paske w konnen lari a deja. Bonswa. Non pa m se Dafka. Tanbou. Tabou. Tabou. Ah, ben, si m vle m ka di tanbou. Non, nou di tabou a pito. Tabou. Ok, Tabou. E m pa konnen si m deranje w sou wout ou, hein. Non, malgre m prese, men. E ou ka ban m kèlke minit? Bon, bèl timoun tankou m ka. Oh, wow, mèsi, mèsi bokou. Se premye fwa, pafwa, e premye fwa mwen menm, m wè yon bèl timoun kanpe, petèt plizyè fwa moun toujou kanpe, bon, gen chans anpil chans. Mèsi, mèsi bokou, mèsi paske m kanpe w e ou chwazi fè sa pou mwen, chwazi kanpe. E Tabou, mwen menm jan m di w la, m se Dafka. E Tabou m gen lontan depi m kanpe la, alò m ka di w, ou pa yon moun mwen rekonèt. Men, mwen di m ap kanpe la pou m jwenn yon moun ki nan sans mwen ki pou pase la. Epi, gen plizyè lòt moun ki pase, m pa chwazi kanpe yo, franchman, m ka di w, yo pase kòmsi pa t gen moun ki te pase. Men lè m wè w ap vin anlè a, m gentan di, kèt menn, men moun sa a gèlè se li menm mwen kanpe m ap tann la. Epi lè w rive sou mwen, m di kèt, m pa ka pa kanpe moun sa a pou m fè yon ti pale avè l, paske franchman, moun nan rive sou mwen, depi lè m ap gade w anlè a, m di kèt, fò m kanpe w kanmenm. E kisa m vle di pa la? Mwen se yon moun ki selibatè, alò mwen bezwen yon moun nan vi mwen, ou konnen nan Sendomeng lè w ap viv ou pa gon moun nan vi w sa vrèman difisil, ou konprann, alò m bezwen yon moun nan vi mwen, m pa konnen èske w ap kalifye pou fè moun mwen vle a, malgre m pa rekonèt ou e m poko konnen plis de ou, ou konprann, m panse nan pale, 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 pale m ka konnen plis de ou, ou konprann. Cheri mwen. Bon, mwen menm osi, bon, e la premye fwa tou m jwenn yon moun. Ok, ki kanpe m sou wout mwen, jan nou la, se pa Bondye, se Letènèl. Ou pa janm abitye jwenn yon fi kanpe w sou wout ou? Bon, pi souvan sa, m ka jwenn yon moun ki salye m konsa, men le pi souvan pou jan w apresye m nan, pou jan w kanpe, w ap pale avè m nan, se la premyè fwa. Epi ou konnen depi w bezwen, ou sipoze mete sajès, malgre sajès la toujou lakay mwen, m se yon moun ki vrèman saj, vrèman cool, ou konprann. Men lè ou bezwen yon moun, ou kanpe, w ap pale ansanm avèk moun nan, ou pa sipoze move, ou konprann? Ou pa sipoze move, ou sipoze mete sajès ou pou w pale ansanm avèk moun nan, ou konprann? Wi. Bon, pafwa mwen menm toujou ap mache, m di, pafwa mwen menm, m kwè lè nan pil moun k ap mache, m kwè mwen pi lèd ladan yo, paske m toujou, m pa janm jwenn yon moun ki apresye m. Ah, men, bon, sa k vin pase, ou konnen li vrèman difisil pou yon fi kanpe yon gason, pou l di l li gen santiman pou li, ou konprann, oubyen pou l di l l ap chèche yon moun, li se yon moun ki selibatè. Li difisil pou jèn fi fè sa, paske le pli souvan, lè fi yo fè sa, e mesye yo toujou kritike fi yo, toujou gade fi yo mal nan sans sa. Men mwen menm, m di, si m pa janm jwenn yon moun ki rive sou mwen, mwen menm jan gason yo ka rive sou mwen, m ka rive sou yo tou, ou konprann? M di, mwen menm jodi a fòk m kanpe yon moun kanmenm pou m wè èske m p ap jwenn moun pa m nan. Moun nan fè sa, li pa eseye fè sa, petèt pafwa e menm jan tou, lè nèg la wè yon fi li renmen l, li poze l kesyon, li di li renmen l, men menm sa tou, fi a ka wè yon nèg lèd, li gen yon santiman pou li. Non, se pa de lèd, moun pa konn lèd, nou tout se kreyati Bondye, nou youn pa lèd. Non, mwen pa di se de lèd la, non, m di w sa w di m nan, w di m konsa wi, pafwa, e nèg yo, lè yo, nèg la, lè fi a kanpe nèg la, li ka di konsa wi, li pi fasil, non, pa gen bagay sa. Petèt ou ka wè m renmen l. Bon, enben, e sa m ap di w le pli souvan. Ou kapab rive sou mwen, men sòs la pou mwen la tou, men m pa ka kontre sòs la. Ou wè m kanpe la, m ap mache, epi m wè w ap vini, m di bon m fè yon ti mache kontre w. Men, sa ka rive mwen menm ou pa t wè m pou w te kanpe m, oubyen sa pa t nan tèt ou tou pou w te kanpe m, oubyen ou ka panse si w te kanpe m, m te ka joure w, m te ka di kèlke bagay ki, bon, ki pa nan sans ou. Men mwen menm ki di mwen menm m ap chèche yon moun, m ap chèche yon bagay, nòmalman fòk mwen fè sa. Ou konprann? Eskize, yon kesyon toujou. Èske nan zòn nan ou rete? Wi, m abite nan zòn nan, m abite pi devan la, ou menm ou rete nan zòn nan tou? M pa nan zòn nan, mwen travay. Nan zòn nan? Nan zòn nan. Epi kounye a, ou nan travay w ap soti la pou ale lakay ou. Nan travay m ap soti la. M felisite w paske ou vrèman nice. E lè moun yo ap sot travay, franchman, gen anpil m pa konn wè ki osi bo menm jan ansanm avè w. Franchman, m pa menm konn si se travay w ap sot travay. Non, travay m ap sot travay, petèt ou konnen, travay m fè yo travay mason li ye, men ou konnen fò, pafwa lè w sot travay, ou pa konn lè w sot tonbe nan lari a. Ok, sa fè m plezi, m felisite w. E m p ap twò kenbe w. Nou nan mond n ap viv tou, petèt wè kòman Dominiken ap sèvi avè nou, ap maltrete nou. Wi, se sa, se sa. M felisite w dabò. E alò, Tabou, m p ap twò kenbe w paske ou di m konsa, e se travay w ap fè travay, e m konnen w ka fatige, ou ka grangou lè w rive pou al fè yon ti repoze w. Kòm ou di ou pa rete nan zòn nan, m pa konnen si sa ap enposib pou ou, pou ta ban m nimewo telefòn ou, petèt nou te ka kontinye konvèsasyon an plis. Cheri, sa va, sa ka, bon, m te ka ba w nimewo telefòn nan, men, bon, ba w nimewo telefòn nan, w ap gen plis chans petèt. Nimewo telefòn nan fò m te ka ba w l, fò w te ka sèl prive, se kesyon de nimewo ke m ka pale ansanm avè w, m pale avè w. Petèt nimewo telefòn mwen pa fasil bay moun. M panse menm si w pa fasil bay moun nimewo telefòn ou, men mwen menm, ou ka ban mwen l. Non, sa ka rive m ka ba ou l, men se premye fwa m ap bay yon moun nimewo telefòn mwen nan lari, m fèk fè yon kont ansanm avè l. E bon, m espere ke w p ap pèdi sa, e m swete sa tou ke w p ap pèdi sa, nimewo ou pral ban mwen an. M pa yon moun ki pral fè w fache, e pito kontan. Sa ka rive, m ap swiv. Ebyen pa gen pwoblèm, ou ka mete nimewo telefòn nan pou mwen. Epi konsa n ap ka pale plis. Mèsi, mèsi, mèsi bokou Tabou. E Tabou, m ap di w ou sou Dafka Haitian Show. Se yon show nou fè konsa pou nou wè èske gason yo, yo menm, yo osi fasil jan nou panse a. Paske dèfwa gason yo toujou ap di yo pa fasil, yo pa fasil, men mwen menm mwen di mwen vle dekouvri sa pou m wè èske gason yo pa fasil vrèman. Gen yon kamera la ki ap pran ou, ou ka gade, ou mèt gade. Se yon show. Mèsi bokou pou jan w akeyi mwen, ou pa voye m anlè, ou pa atrap mwen, sa fè m plezi, e m gen nimewo, se ke m tou bon sou ou, pa vre? Mèsi bokou, men kamera, se te yon plezi. A la pwochèn. Mèsi bokou. Bye.